Jodi a mwen deside devwale yon sekrè ke moun ki konnen l yo kenbe l pou yo, yo fè anpil kòb avèk li e ou menm li pa janm rive jwenn ou. Sekrè sa se sèlman sou Technobus TV ou pral dekouvri l. Se sèlman nou menm ki kapab devwale yon sekrè konsa. Ou pral dekouvri ansanm avèk nou kòman ou kapab fè kòb avèk Facebook san ou pa bezwen parèt nan videyo. Ou pap bezwen yon kamera, ou pap bezwen ap pale, chante, danse, fè nenpòt sa l te ye a pou w fè kòb avèk Facebook. Anpil nan nou gen dwa poze tèt nou kesyon, men kòman bagay sa fonksyone? Kòman m pap bezwen kamera, m pap bezwen ap parèt nan videyo? Kalma, kalma, poze, poze. Sa se sekrè a li menm, ou poko konnen. Tann paske m pral devwale l pou ou nan videyo sa. Ou pral dekouvri kòman l fonksyone, ou pral itilize l e ou pral kòmanse fè kòb avèk Facebook. Ane 2023 a deja ap pran kou, nou deja an fevriye. Ou pral kòmanse fè kòb apati de kounye a epi lè fen ane a rive pou gade dèyè pou wè konbyen kòb ou te fè sou entènèt la nan ane 2023 sa. M garanti w ke sekrè sa ou pral itilize l e ou pral fè anpil kòb avèk li. Rete la. Bonjou oubyen bonswa ou sou chanèl paw la ki se Technobus TV e se avèk anpil plezi pou ki mwen pote super video sa pou nou. Depi se video ki gen rapò avèk kòman fè kòb sou entènèt la, se toujou avèk yon kè kontan, yon jwa pou mwen chita dèyè mikwo a pou m ap pale konsa, pou m ap montre nou kòman nou kapab itilize entènèt la pou nou fè kòb. E sèl fason nou kapab sipòte travay sa, nou ka montre m ke travay mwen an pa an ven, se lè nou like video yo, nou pataje yo, konsa n ap ankouraje m pou m kontinye fè rechèch e pou m kontinye devwale sekrè pou nou. San oubliye ke nan fen video sa mwen gen yon sipriz pou nou. Aprè sekrè a mwen gen yon sipriz pou nou. Gade video a jiska la fen e nan fen video sa m ap ba nou sipriz sa. Kounye a ann pati pou ke nou kòmanse devwale sekrè sa. Mwen vle raple nou avan tou ke Facebook li menm li peye anpil kòb. Li peye kreyatè kontni yo anpil anpil kòb. Se pa menm jan avèk YouTube la, ok. Facebook li menm li peye plis kòb ke YouTube. Ou gen dwa met yon video maten an la, avan jounen an fini ou fè yon 150, yon 200 dola avèk li. Ok, sa m ap di nou la se bagay ki reyèl. Si n ap gade nan ekran telefòn nan la, ok, n ap wè video sa, se yon video ki te genyen 2 jou, n ap wè ke li te genyen 200 konbyen dola sou li. Sa se bagay ki reyèl, se bagay ki fèt, se bagay moun ki gen paj Facebook yo, yo fè chak jou. Sa vle di ou menm la, gentan konnen ke se pa yon jwèt li ye, se pa yon rans, se kòb reyèl ou pral fè avèk Facebook la. Pou ke ou kòmanse itilize sekrè sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen genyen yon paj Facebook. Kounye a la, pou kreye paj Facebook la, mwen gen video ki disponib sou chanèl sa deja, montre w kòman ou kapab kreye yon paj Facebook de A a Z. M ap kite lyen an nan deskripsyon video sa pou ou ka gade l, pou konn kòman kreye paj Facebook sa. Kounye a la ou fin gen paj Facebook la, ou pral bezwen mete video. E se la sekrè a ye, ok. Se la sekrè a ye paske ou p ap bezwen parèt. Kounye a kisa ou pral fè? Kisa moun yo fè yo menm? Sou YouTube la, si se pou video, se sa ki pa manke. Video live, se sa ki pa manke. Gen 3 kategori. Ou kapab jwenn video ladan yo la rapid rapid pou kòmanse mete sou paj Facebook ou a. Ki se pou jounal yo, pou adorasyon, lè gen kilt legliz yo, ok, lè gen anpil chanèl la, se chanèl legliz yo ye, yo fè live jou dimanch, epi gen jounal, gen anpil chanèl sa la ki fè live pou bay jounal, ok, ki kap bay sa kap pase nan lari a chak jou. Epi osi genyen moun ki renmen zen yo, ok, chak jou gen zen kap tonbe sou entènèt la. Sa vle di la gen 3 kategori kote ou kapab jwenn video chak jou, ok, ou pa, sa pa janm manke video. Gen zen, gen jounal, epi gen kilt d'adoration yo. La w ap toujou jwenn video ladan yo. Kisa w pral bezwen fè? W ap vin sou YouTube la, ou pran live sa yo, ok, men se pa tout live mezanmi, se pa tout live w ap ka pran. Gen anpil live ki genyen dwa dotè sou yo. Kounye a la, nan pwochen video m pral montre nou kòman nou kapab idantifye kilè yon video gen dwa dotè sou li. Tande byen mezanmi. Sa se bagay pèsonn pa montre l. Sa m pral montre nan pwochen video a. Abòne, aktive siy notifikasyon an pou ka jwenn video sa. M ap montre w kòman w kapab dekouvri lè yon video gen dwa dotè sou li. pou pa telechaje nenpòt videyo paske Facebook la li vrèman sansib. Depi videyo sa gen dwa dotè sou li mon ami, ou pap kapab monetize, w ap fè travay ou a an ven. La pou ke ou pa fè travay la an ven, m ap montre w kòman ou kapab jwenn videyo san dwa dotè. Kòman ou kapab idantifye lè videyo a gen dwa dotè sou li. Kounye a la w ap pran live sa a, w ap telechaje live la, si se yon kilt adorasyon, si se jounal, si se zen, w ap telechaje l, w ap koupe pati ki plis enpòtan yo, pati ki plis enterese w yo. Si se prèch la ou wè ki vrèman enteresan, w ap pran pati prèch la ou mete l sou paj ou a. Si se adorasyon ou wè ki vrèman enteresan, w ap koupe pati adorasyon ou mete l sou paj ou a. Lè w ale nan jounal la osi, w ap chache pati ki plis enpòtan yo, ou koupe yo, ou mete sou paj ou a. Si se zen, w ap prale, ou pran pati ki plis enpòtan, ok. Gen anpil moun ki mete ti animasyon anba yo, ou travay videyo sa. Se pa sèlman koupe live la, ok, koupe live la, pran yon pati ladan epi lage l sou paj la konsa. W ap bezwen travay videyo sa, w ap bezwen mete yon bon foto kap, lè m di kap a se kouvèti oubyen minyati, ok. W ap bezwen mete yon bon minyati sou videyo sa. Epi w ap bezwen mete yon bon deskripsyon bagay sa yo. W ap fè yon travay esepsyonèl, ok, yon travay ki vrèman ekselan pou kapab atire piblik sa. Kounye a la, pou videyo a nou deja konnen kote n ap pran videyo sa yo la. La deja alèz nan men nou la. Pou nou edite videyo yo, ou gen dwa itilize telefòn ou si w pa gen laptop. Si w deja gen laptop, ou pa konn kòman telechaje videyo sou YouTube la, nou gen yon videyo ki disponib sou chanèl sa pou gade pou konn kòman telechaje yon videyo sou YouTube la avèk laptop ou a san w pa bezwen aplikasyon. Ok, si se avèk telefòn ou osi, li vrèman senp. Nou gen videyo ki disponib sou chanèl la osi pou dekouvri kòman w kapab telechaje videyo sou YouTube la san w pa bezwen aplikasyon. Si se telefòn ou genyen, w ap bezwen telechaje aplikasyon pou edite videyo sa yo. Si se yon laptop tou, alèz nèt. Ou sèlman telechaje Adobe, epi sa w tande a la, edite videyo sa, mete l sou paj Facebook ou a. Lòt bagay m ap di nou ankò ki vrèman enpòtan, pa al fè l konsa, se kòmsi yon bagay ou pral eseye konsa. Ok, fè l pou fè l mache, ok, itilize l pou fè l mache. Bay tèt ou yon obligasyon, si te 2 videyo w ap lage pa jou, ou lage 2 videyo a, ok, ou mete, ou poste 2 videyo, si te 3 w ap lage nan yon jounen, ou lage 3 videyo a, paske ou gen dwa lage yon videyo maten an, la l pa mache, nan aprè midi ou lage yonn nan ki eklate, ok. 3, 4, 5 videyo gen dwa fè w monetize yon paj Facebook. Ok, ou gen dwa lage yonn la, lè w gade 100 000 moun, 120 000 moun gade videyo sa, epi sa w tande a, rapid, rapid, ou fè 10 000 abòne a, ou fè 600 000 minit la. Sa w tande a, paj Facebook ou a, li monetize. Fè l bay tout ou menm avèk li, paske se yon bagay ki bay kòb li ye. Imajine w chita lakay ou, w ap fè 200 dola, 300 dola, w ap fè 400 dola nan yon semèn. Imajine w, ou pa nan leve bagay ki lou, ou gen dwa ret lakay ou la fè tout semèn ou pa konn koulè deyò a, ok? Ou sèlman rete sou Facebook la la, fè videyo, ne, travay videyo, epi w ap fè kòb avèk yo. E menm jan anpil moun itilize l pou yo fè kòb la, ou menm w ap fè kòb avèk li osi. Kounya la, nou rive nan fen videyo a, e se la m pral lage sipriz la nan men nou. Aprè sekrè a, m te di m t ap ba nou yon sipriz, kounya se moman pou mwen lage sipriz la nan men nou. Kisa l ye? Si toutfwa ou ta renmen gen yon paj Facebook tou monetize, nou gen yon ajans k ap ba w sa byen fasil. Men sa m ap di nou, li pa gratis, ok, li pa gratis, li pa mwens ke 300 dola. Si toutfwa ou fè konnen se Technobus TV ki ba w nimewo a, w ap gen yon bonis, ok, men ou pa pral peye mwens ke 300 dola pou yo monetize, yo ba w yon paj ki tou monetize. Si ou poko gen kòb pou moman an, ou pa bezwen kontakte. Si toutfwa ou gen kòb la, ou santi ke ou kapab achte paj sa ki tou monetize a, ou kapab fè sa. Paske ou fin achte l, li tou monetize a, sèlman w ap bay done pou yo mete bagay a fè kont bankè w pou ou. Sa w tande a kòmanse met videyo epi kòb kòmanse ap monte sou kont ou. Se yon bagay ki vrèman senp li ye. Kounye a la, ki avantaj ki gen nan achte yon paj Facebook tou monetize? Avantaj ki genyen, ou p ap bezwen kòmanse a zewo. Se yon envestisman l ap ye. Ou pral envesti nan yon bagay kote ke ou kapab fè kòb sa nan yon semèn, nan 2 semèn, ok, ou kapab fè kòb sa. Paske gen videyo ou ka lage la, nan mwens ke 24 èdtan, ou fè 100 dola sou li. Ou pral gen yon paj Facebook pou tout rès vi ou, ok? Si ke ou byen jere paj Facebook sa, si ke ou respekte règ politik Facebook yo, ou pa vyole yo, w ap gen yon paj Facebook pou tout rès vi ou. La, li yon gran avantaj pou ke ou achte yon paj Facebook. Men si toutfwa ou pa gen kòb sa nan moman an, mezanmi, Pa enkyete w, ok, itilize sa m sot ba w nan kòmansman videyo a, fè sa yo, ok, epi pran ti pasyans ou, jere paj Facebook ou, fè bon ti videyo, itilize teknik yo, pou ke ou menm ou kapab fè kòb san w pa bezwen fè envestisman sa. Men si w wè ke l ap an ti jan difisil pou ou, pou al kòmanse a zewo, ou gen dwa antre an kontak avèk ajans sa, nan nimewo sa ou wè ki parèt la, epi sa w tande a, y ap jere w yon paj Facebook ki tou prè pou w kòmanse fè kòb avèk li. Kòb ou kapab fè, nan yon semèn ou deja fè 300 dola. Men, se pa yon bagay ki garanti konsa, paske gen teknik nan bagay yo. Ajans lan gen dwa ba w yon paj Facebook, ok, li di bon nan yon semèn, 2 semèn ou ap fè kòb ou a. Men sèlman si w pa prè pou w aprann, pou w konn kòman pou w itilize teknik yo, pou w gade moun k ap fè menm bagay yo, kòman yo fè yo pou w aprann plis, ou p ap kapab fè kòb sa rapid konsa, ok. Men si toutfwa ou prè pou w aprann, pou w swiv teknik nou bay sou chanèl sa, pou w itilize tout sa nou bay yo, w ap kapab fè kòb sa rapid rapid. Si sa enterese w, ou ta renmen jwenn yon paj Facebook a tou monetize, ekri nan nimewo sa wè k parèt la, pou sa w tande a mon ami, paj Facebook ou a deja disponib. Bon, m espere ke videyo sa te ede nou, e m ap tou pwofite remèsye nou ankò yon fwa paske nou abòne a chanèl la, nou pataje videyo. Teknobis TV ap travay pou kontinye pote kontni de bon kalite pou ou, k ap montre w kòman w kapab fè kòb pandan w chita andan lakay ou. Swiv chanèl sa, se si ke w ap rive yon lè, w ap sèlman chita nan chanm lakay ou a, ou fè yon semèn, se nan wikenn nan ou fè yon ti sòti, ou wè kòman solèy la ye deyò a. M garanti w sa. Mèsi anpil paske w te prete m atansyon, ou te pran yon ti tan pou gade videyo sa. Randevou a kase pou yon lòt videyo sou chanèl sa trè byento. Mezanmi mwen renmen nou anpil, a la pwochèn.